jiska prezan ki aksepte yon paspò ayisyen rantre san egzijans viza. E m ap montre w tou byen rapid ki peyi ki plizoumwen soup anvè Ayisyen jiska prezan. Men, pa fè tèt ou ilizyon, gon pakèt dokiman, gon pakèt done ki disponib sou entènèt ki di paspò ayisyen ka vizite on nonb de peyi. Men pa bliye, done sa yo, yo aktyalize de tanzantan. Si moun ki te mete done an sou entènèt lan, li menm li pa retounen pou l al aktyalize l, ou menm lè w al pran done sa, ou ka fè gwo erè lè w rive nan èpòt. Done sa yo m pral ba w la tou, se de done ki ka chanje a tou moman. Yo ka chanje nan moman m ap pale a, yo ka chanje lè m fin pale. Ou ka wè paspò ayisyen an vin pran plis pwen, konsa tou l ka kontinye bese. Sa a fò l klè pou ou. Rapidman, ki peyi jiskaprezan Ayisyen ka ale san viza? Nou gen tou pre nou Guyana. Guyana, Ayisyen pa bezwen viza pou ale la. Georgetown, ki se kapital li, Ayisyen rantre libreman san viza, sèlman avèk paspò ayisyen w lan. Menm jan ou konnen Ayisyen te konn al Chili lontan. Fasil. Menan, gen osi Suriname ki tou pre Guyana ki gen fwontyè ke Ayisyen ale san viza. E youn nan avantaj peyi sa yo yo genyen, se ke peyi sa yo, yo tou pre, oubyen sa n ta ka di, yo pratikman gen fwontyè avèk Brezil ki se youn nan peyi kote Ayisyen yo, dènye ane sa yo, vini anpil anpil. Donk, poukisa mwen pale de fwontyè ki genyen antre peyi sa yo? An palan de fwontyè, se sa k fè, lè yon moun gen chans pou ale ann Ewòp oubyen di ou al vizite Almay. Pandan ou ann Almay, ou ka vizite yon pakèt lòt peyi, Lafrans, Litali, Pòtigal, paske yo tou prè, yo tou kole prèske menm kote. Li pa difisil pou vizite yo. Donk, si ou gen pou fè yon vwayaj Guyana, Suriname oubyen Guyane française de lòt kote, ou gen posiblite pou tou pase vizite Brezil tou, paske se tou pre, se fwontyè tè ou ka travèse, swa sou yon taksi, m pa konnen bis, jan l ye a pou ka rantre vin vizite Brezil pandan ou Suriname oubyen Guyana. M gentan bay 2 peyi ke Ayisyen ka ale san viza. Men m konnen gen anpil moun k ap poze m kesyon, kòman pou m fè pou m ale Brezil san viza, paske gen anpil moun ki ale san viza, etsetera. Pa bliye, nan koze migratwa, Brezil se youn nan peyi jiskaprezan ki a pòt ouvè, ki aksepte imigran. Donk, lè moun nan rive swa Suriname oubyen nan yon lòt peyi ki gen fwontyè ak Brezil, li parèt sou fwontyè Brezil lan, li mande azil oubyen li mande refijye. Lè konsa yo kite l rantre san pwoblèm. Men, se pa ke Brezil aksepte Ayisyen vini san viza. Se de reyalite ki diferan. E sa k fè tou, si yon moun pa gen viza, li pa ka pran avyon pou l debake vin Brezil, paske li p ap gen aksè pou l antre sou teritwa, men lè l ale, li ka mande azil lè l pase sou fwontyè tè. Ki lòt peyi ankò ki aksepte Ayisyen ale san viza oubyen ak yon viza elektwonik? Yon viza elektwonik se yon viza ki egziste, ann di an liy, kote moun nan pa oblije genyen l kole sou paspò l, tankou sa yo mwen te genyen sou paspò ayisyen m lan. Donk, viza elektwonik lan, li ase souvan reprezante sou yon fèy, gen tout fòm. Men li toujou reprezante sou yon fèy ke yo p ap egzije w. Li ka sou telefòn ou, li ka sou òdinatè w san pwoblèm paske li rele viza elektwonik. Ki peyi ki aksepte sa yo jiskaprezan pou Ayisyen? Turquie se youn nan peyi jiskaprezan pou yon Ayisyen ale Turquie li bezwen gen yon viza elektwonik ke li menm li ka achte an liy oubyen li ka pran èd yon ajans de vwayaj. Lòt peyi ankò k aksepte Ayisyen ale san viza ou ta renmen vizite gen Dubai. Poukisa mwen di Dubai se t kòm yon peyi, men an reyalite peyi a se Emira Arab Ini. Men kòm etan done Emira Arab Ini s on ansanm de emira, e majorite moun ki prale la se Dubai yo toujou di yo prale pou pa twouble, se sa k fè mwen di w Dubai. Dubai ou bezwen yon viza elektwonik menm jan avèk Turquie avèk paspò ayisyen w lan pou vwayaje tèt frèt san pwoblèm kèlkeswa peyi kote w ap soti a. Donk viza elektwonik sa se menm pwosesis avèk Turquie an sof ke li menm pri yo avèk validite viza a li diferan. Nan lè w ap achte viza a, ajans k ap akonpanye w la oubyen si e ou menm k ap fè sa, w ap sonje pou pran tout prekosyon pou konnen ki tip de viza ki koresponn avèk kalite vwayaj w ap fè a. Pa bliye tou, m ap repete l ankò, done sa yo ka toujou chanje. Nan lè w ap gade videyo sa, li toujou bon. pou w toujou verifye a tou moman ki chanjman ki genyen nan kesyon imigrasyon pa rapò ak peyi kote w prale a. Donk, m ap kontinye, genyen Izrayèl. Izrayèl se youn nan peyi ke Ayisyen vizite san pwoblèm. Men, kòm etan done nan kesyon Ayisyen k pral viv, nou pa twò gen Ayisyen k ap viv nan peyi sa yo, nou plis gen Ayisyen k al fè touris nan peyi sa yo. Si w ta renmen al vizite Izrayèl, ou konnen ak paspò ayisyen w lan, ou lib pou vizite. Gon kesyon nou poze m de tanzantan. Gen anpil moun ki poze m kesyon sa. Kisa l ye? L ap mande m ki peyi ou wè m te ka chwazi pou m al viv. Sa s on kesyon m konnen w poze souvan, pa vre? M ap gen pou m reponn ou nan yon lòt videyo sensèman pou m ba ou ki kritè ki genyen, pa egzanp, si w pa gen viza oubyen si w gen viza, nan ki peyi ou ka ale e mwen menm daprè mwen sa m panse. Men byen avan m fè videyo a, bon m ba w ti bonis. Lè w pral viv nan yon peyi, se ou sèlman ki dwe fè chwa sa. Men ou dwe fè chwa sa sou yon baz denfòmasyon. Ki enfòmasyon ou genyen pou w ka chwazi ki peyi ou prale? E se sa mwen menm m ap fè, se sa k fè m toujou mande w tou pou w rete konekte avèk kanal YouTube mwen an, paske m toujou ba w enfòmasyon sou vwayaj. E lè sa w ap ka deside ki peyi k ap pi bon pou ou an fonksyon de kisa w ap chèche. Lòt bagay, gen peyi ki fasilite Ayisyen, menm lè Ayisyen an pa ka al san viza, men ki plizoumwen soup anvè Ayisyen. Sa fò nou klè sou li. Gen Larisi, Larisi se youn nan peyi ki aksepte anpil skal pou Ayisyen, yo pa gen pwoblèm avèk Ayisyen, menm lè Ayisyen toujou bezwen viza jiskaprezan pou al Larisi, ou konnen genyen travay k ap fèt, gen demach k ap fèt pou Ayisyen pa bezwen viza, men jiskaprezan nou bezwen viza, pa kont yo trè fasil ansanm avè nou, yo pa maltrete nou ditou, lè nou ap pase yo pa ba nou difikilte, donk si w ta gon skal Larisi, ou ka rete trankil, depi tout afè w anfòm, ou p ap gen pwoblèm. Yon lòt kesyon ou poze m ase souvan, èske si m gen viza dominiken m ka ale Guyana? Men an reyalite, kesyon an kisa li ye, gen moun ki panse ke si yo pase pa Repiblik Dominikèn yo ale Guyana, se paske se viza dominiken an ki pèmèt yo ale Guyana. Ou wè, se pa sa ditou, paske pou ale Guyana an reyalite Ayisyen pa bezwen viza. Donk viza dominiken an sandout ou genyen l paske ou gen yon biyè k ap soti Repiblik Dominikèn. E ase souvan biyè yo soti Repiblik Dominikèn paske biyè yo toujou mwen chè an Repiblik Dominikèn. Ou konn sa deja paske Repiblik Dominikèn gen plis trafik ayeryen, gen plis ale retou, gen plis vòl, sa vin fè gen konkirans, toujou gen posiblite pou jwenn yon biyè ki mwen chè. Donk se sa k fè ou oblije gen yon viza dominiken pou rantre Sendomeng. Men se pa viza dominiken an ki pèmèt ou rantre Guyana oubyen Suriname. Wetire sa nan tèt ou. Ou te mèt t ap soti Brezil, ou pa t ap bezwen viza. Ou te mèt t ap soti Ayiti tou, ou pa t ap bezwen viza pou al nan peyi sa yo. Se pa viza dominiken an ki koz sa. Men, an palan de peyi ke ou ka ale san viza oubyen peyi ou ka vizite avèk yon viza elektwonik ou ot, fò pa bliye yon ti detay. Se ke skal yo trè trè enpòtan. Pandan mwen ap pran avyon pou m ale Dubai, pou m al Turquie oubyen pou m ale tèl kote, fò m pa bliye gen kote paspò ayisyen an pa pèmèt mwen fè skal tou. Pa egzanp, ann Ewop ou ann Amerik di Nò, ou konnen avèk yon paspò ayisyen, ou pa gen aksè ak skal. Lèzetazini li menm li klè sou sa, li pa bay skal ak pèsonn moun ki pa gen viza ameriken, amwenske règ sa pa aplike pou ou, ou pa t bezwen viza ameriken ditou. Men depi w pa gen viza ameriken, ou pa ka fè skal Etazini. Nan dè ka espesyal, pa kont. Men, an prensip se sa. Kounye a, fò w veye ki kote w ap fè skal. Jiskaprezan, peyi ki aksepte skal pou Ayisyen fasilman se Larisi avèk lòt peyi kote Ayisyen pa bezwen viza yo, tankou Suriname, Guyana, peyi sa yo konn Ayisyen pa bezwen viza pou y ale. Men, peyi ki nan caricom yo tou, yo tout aksepte skal pou Ayisyen. Gen Trinidad, genyen Sen Maten, gon pakèt lòt peyi ki nan rejyon an ki aksepte skal pou Ayisyen. Li enpòtan pou toujou verifye anvan ou fè biyè w la pou pa trennen kouri lè w ap vwayaje. Ok, m ap jis repete pou ou ankò, videyo sa a m t ap pale de ki peyi Ayisyen ka ale san viza jiskaprezan, paske enfòmasyon sa n ap toujou vin ak ti tip de videyo konsa, paske de tanzantan enfo yo y ap aktyalize. Resamman nou te genyen Barbad, nou te gen Ladominik, paske an reyalite Ayisyen pa ta sipoze bezwen viza pou l ale nan peyi ki nan caricom lan. Nou konnen, peyi nou an pòv, de tanzantan n ap viv pi mal, sitiyasyon politik nou rann ke nou vilnerab. E se sa k fè, ase souvan peyi sa yo, yo toujou ap kouri pou nou. Lè yo wè n ap vini, yo fèmen pòt pou nou. Nou konnen l deja, lè Ayisyen ale nan yon peyi, ase souvan l ale pou pwoblèm ekonomik. Donk, lè w ale pou pwoblèm ekonomik, se rete ou rete, e ou konnen peyi sa yo, yo pa gen ase de brenn pou yo sipòte volim moun k ap debake. Donk, mwen menm m pa pral rantre nan lè detay pou m di peyi sa yo gen rezon ou pa, men nou dwe konsyan de tèt nou tou, nan ki eta nou ye, e se sa k koz sa. Poukisa lè yon Ameriken ap antre nan yon peyi, tout moun ouvè pòt ba li, yo di l byenvini? Paske yo konnen Ameriken an se touris, l ap vin boule lajan, l ap vin fè peyi a fè kòb. Men lè yon Ayisyen ap vini, yo pa kite w antre paske yo konnen lè w vini, w ap vin ogmante pwoblèm yo. Men, an nou sipoze ke gen lòt peyi ki aksepte nou jiskaprezan. Donk, ann pa plenyen de sa n pèdi, ann kontante nou de sa nou genyen. Pandan n ap pran konsyans ke fò n travay pou chanje figi peyi nou, pou n aprann fè lòt nasyon respekte nou, lè sa paspò nou an ap ka gen plis valè.